pou oksidan yo, kòman ou konprann, òm espirityèl e moun k ap mennen mond oksidantal yo, ke planèt Mas pote richès, se latè, yo gon e vibrasyon pase a se li pale de richès e repons ki bay la li pale de chanjman, eklips solè la pale de chanjman. Sa di batay ki pral fèt nan kan oksidantal la se yon batay ekonomik, pirman ekonomik, paske yo mal konprann sa k pral fèt la. Men nou menm, Roger Dessus. Bon, frè m ak sè m yo, Ayisyen, Ayisyèn patou nan mond lan, frè m ak sè m k ap tande m sou rezo sosyo yo via Facebook, frè m ak sè m ki prezan ansanm avè m la. Yon salitasyon spesyal pou manm OGDSO yo, prezidan chan yo, manm kowòdinasyon depatemantal yo, spesyalman chan kiltirèl la, m salye nou. M salye nou nan non Dan Wezo. Si m ap pale de Dan Wezo, petèt gen anpil moun ki la a ki gen dwa pa konn kiyès ki Dan Wezo a. Dan Wezo se yon lwa. Men anvan l te lwa, l te imen. Anvan l te lwa, l te imen. Dan Wezo se yon se twazyèm wa k pase nan mond lan. Twazyèm wa. E l se te yon wa ki te inisye anpil nèg nan mawonaj, tankou Biassou, Desalin, Kapwa Lamò. Li se yon antite ki kont esklavaj e ki kont kòripsyon. Youn nan bagay ki enpòtan m ap esplike n aswè a, dènye fwa Dan Wezo te fè aparisyon l ann Ayiti, li te fè l nan yon zòn ki rele Omòl. Pou n ka pi byen konprann, nan non kolonyal la, yo rele l Mol Sen Nikola. Enben, nan Mol Sen Nikola, nan legliz katolik ki nan Mol Sen Nikola a, te gen yon pè ki te ansent yon fi. Lè pè a ansent fi a, sa pè a fè, pè a fè fi a jete timoun nan. Men, chak fwa pou yo jete timoun nan, timoun nan pa ka tonbe. Ki pral pèmèt ke manman an pral oblije tann 9 mwa pou l akouche, epi l lage timoun nan nan yon twou ego. E se konsa gen yon vwazin ki te wè aksyon an, ki tèlman plenyen de bagay sa, men l pa ka pale de li paske se pè a. Donk, anpil moun te konn enfòmasyon an, men sa pa t rive pou yo te kapab bay li piblikman pou moun tande. E se sa k pral pèmèt ke nan legliz katolik yon jou dimanch nan Mol Sen Nikola, pandan ke pè a ap preche, epi Dan Wezo moute yon dam. Epi Dan Wezo moute dam nan, li mache. Lè misye ap mache se yon wa, li mache an majeste. E sa ke n ap wè aswè a, nou wè kouwòn nan nan tèt mwen. Yes, djab djab nèt, bosal bosal. Dan Wezo mache an majeste, misye ap mache on pa de pa. Epi li rive devan, li rale mikwo a. Epi l di pè a, ou pa din pou w ap pale la aswè a nan dimansyon espirityèl. Paske sa nou mete kòm prensip nou vyole yo. Nou di on pè pa gen dwa pran fanm, kòman fè ou pran on fanm, ou ansent li, epi on timoun ki pa konn anyen podyab, on timoun ki inosan, ou fè fi a jete l nan tou ego. Epi se konsa Dan Wezo avili pè a, ki fè tout moun Mol Sen Nikola pral konnen pè a se t on kòwonpi. Pè a se t on, m te kapab di menm on asasen, paske on nèg ki bay on fanm on lòd pou l touye on timoun ki apèn fèt, ki pa gen anyen pou l wè a sa k ap pase la a. Donk, Dan Wezo se pou m ka moutre nou, se yon antite nan vodou ki kont kòripsyon. Nagonaya te pwomèt avèk tout moun ki sou Facebook, tout moun k ap tande l, tout manm Ojedeso, ke nou pral desann Dan Wezo ann Ayiti. Se te yon bagay ki te trè ekstrèmeman difisil, paske antite sa a pa mache a salte. Peyi a twò sal, e sa pèmèt ke tout espri Dan Wezo yo, ki abite nan sous dlo, nan rivyè, yo kite peyi a, y al viv dan dè milye kote ke omwen yo jere rivyè yo a sous dlo yo pwòp. Se yon antite ki viv kote ki pwòp, ki bèl. Donk, sa te pèmèt ke ann Ayiti, espri Dan Wezo yo majorite kite peyi a. On sèl kote ann Ayiti ke espri Dan Wezo yo te toujou aktive. An nou ba yo respè sa a, se moun Mol, Omòl ke yo rele Mol Sen Nikola, te toujou gen kèk bitasyon, kèk demanbre Dan Wezo yo manifeste. Epi youn nan bagay pou n konnen aswè a, sektè yo rele sektè prive, sektè boujwa a, yo sèvi antite sa a anpil, men yo pa janm ka jwenn vrè pasaj la. Lepli souvan, yo rele l Madan Blan, yo rele yo Twa Fanm Dejip, yo ba yo tout non pote. Men nou menm, Ojedeso, nan non Papa Desalin ki ban nou misyon sa a, aswè a, frè m ak sè m yo, nou desann youn nan pi gwo antite pou batay endepandans lan ki rele Dan Wezo, bat yon gwo bwavo pou Dan Wezo pou mwen souple. Objektif ki fè Nagonaya te kontakte antite sa a mande pou l entegre batay la, se pa rapò a yon konba nou kòmanse depi an 2021. N ap mennen yon konba kont Lafrans, Kanada, Lèzetazini, ki fè konplo pou yo asasinen tout pèp nou an. Yo fè konplo pou yo mache sou nou, sou richès nou, paske nouvèl òd mondyal y ap pale a, politik IA ki senbolize entèlijans atifisyèl, on mond teknolojik ki pirman atifisyèl, enben nou menm OJDSO nou kont li. E se pou sa depi 2019, nou kòmanse batay kont kovid 19, 2021, yo anonse entèvansyon militè nan peyi a, Nagonaya, OJDSO, leve kanpe nou di oken blan sou oken fòm pa gen dwa pile tè Desalin nan a tit de mèt e de pwopriyete. E nou di oken blan sou oken fòm pa gen dwa vin al ame etranje nan peyi a pou vin asasinen pèp la, pou vin vòlè richès pèp la. Depi 2021 nou kòmanse konba sa a. Se vre jodi a gen anpil moun nan kòmansman batay la k ap kritike nou, men gon bagay pou yo konnen, 2021 nou goumen avèk yon fòs etranje, 2022 nou goumen avè l, 2023 nou goumen avè l. Sa nèg yo fè kòm entèlijan? Raple nou byen, nan misyon an se Etazini k t ap al mennen yon fòs etranje nan peyi a. Li retire kò l, li bay vag. Dezyèmman, vin gen Lemeksik ki pran desizyon pou l mennen yon fòs operasyonèl ann Ayiti. Prezidan Meksik la, li bay vag. Aprè Jamayik di l ap fon kout. Jamayik rete, yo bay vag. Kanada menm di pa gen lechwa fò yo rantre ann Ayiti. Kanada rete l bay vag. Kisa nèg yo fè? Nèg al nan peyi Afrik. E nou konnen Afrik genyen sa yo rele koneksyon ansanm avè nou. Gen anpil nan nou ki la a ki se desandan Afrik. Nèg yo konnen ke nou gen orijin nou an Afrik. Nèg yo al dèyè Afriken yo pou yo vin dèyè pasaj. E sa k fè nèg yo al dèyè Kenya. E lè nan kad Kenya, pou n ka konprann byen misyon nèg yo, Kenya fè pati de Commonwealth, peyi ki anba Angletè, ki nan wayom anglè a. Donk, sa vle di nou tout konnen trè byen, kesyon Pòtoprens lan, Wa Chal gentan achte l, fò tout moun Pòtoprens deyò pou Wa Chal pran Pòtoprens. Men yon sèl bagay yo bliye, Desalin la, pèp la, konze yo, trèt yo, ka vann peyi a, men yo pa gen batistè, yo pa gen akdenesans nan non Desalin. Bat bravo pou sa. Nèg yo al lè Kenya pou vin akonpli misyon an. Nagonaya te di yon grenn bagay ki enpòtan. Lè yo vin a misyon Kenya, m di moun yo, Atansyon! Nèg yo fè tout fòm de konplo pou yo antre. E yo pral antre pa lafòs. Konbyen moun ki sonje sa? Yo pral antre pa lafòs. Men lè yo antre pa lafòs, y ap mouri grenn pa grenn. E sa k fè n te bay konsèy avèk fòs kenyan ki te antre nan peyi a. Nou te di yo konsa, si nou te yo, nou t ap pran ti pakèt nou, n al nan peyi nou. Paske peyi a pa ouvè mistikman, ond, e nan eleman lè la, ond lan pa ouvè, ki pèmèt ke Kenya yo p ap janm gen aksè pou touye okenn grenn Ayisyen. Depi yon Kenyan parèt devan yon Ayisyen, ke l te doktè, ke l te medsen, ke l te agwonòm, ke l te bandi, dyab la ap monte l, epi mò rèd pou Kenyan an. Bat bravo pou sa. Etranje pa gen dwa pile tè a. Jodi a, nou pa gen pwoblèm avèk yon fòs ki ta vle defann peyi Dayiti. Si fòs Kenya a te vin la a, kòm frè, paske antanke Afriken, nou gen orijin nou ansanm. Si fòs Kenya a te vin la a sou lòd prezidan Kenya a, Ruto, pou te vin ède nou konbat gang, kriminèl, asasen ki anpeche pèp la viv, nou t ap bat bwavo pou yo. Men lè nou konnen Kenya, li vin la a, li vin akonpli misyon Wachal, k achte tout Pòtoprens, k achte tout Pòtoprens an jeneral, pou ke kote ke yo vin pran tout min ak tout richès nan peyi a, nou menm, nou gon grenn bagay n ap di Kenyan yo, kèlkeswa jan yo mouri, maladi, bandi, yo tout ap mouri nan non Desalin. Bat bravo pou sa. Mesye Kenyan yo, m pa konnen, nou ka wè Nagonaya ap pale, nou wè s on jèn gason, men m ap rekonseye nou ankò, depi anvan n t antre, m te di nou depi n vin la n ap mouri. E m wè nou pè batay. Nou pè fè operasyon, se pou n met pye nou atè pou n wè kote dyab batay avèk moun. Nou pa ka vin fè dyòb wachal. E aswè a, m gon mesaj espesyalman pou moun Plato Santral. Moun Plato Santral, nou nayif. Depi trè lontan, gon bagay k ap pale e ki vrè. Clinton et ses alliés, yo achte tout tè nan Plato Santral. Yo achte Ench, yo achte Basen Zim, yo achte Mirbalè, yo achte tout zòn nou konnen ki nan sant lan, depatman Sant, tout milyadè ameriken gen yon pati ladan l. Se menm operasyon k kontinye. Apre yo fin pran Pòtoprens, yo gen kontwòl Dèlma, yo gen kontwòl anba lavil, Y ap monte pou Petyonvil, kounye a yo pral fè Clinton plezi. Atak nou wè k fèt Mibalè a, se pa yon atak inosan. Se yon atak pou akonpli le projet de Clinton, kote tout Ench gentan fin vann, moun Ench, se dòmi n ap dòmi Ench, men Leta ayisyen gentan vann Ench sou nou. Pa pran sa au hasard lè nou wè lapolis Dayiti menm akonpanye bandi yo, kriminèl yo. E si n ap swiv enfòmasyon k ap sikile sou rezo a, n ap wè lapolis konplis nan antre bandi nan Mibalè. Se pa yon senp aza. Se yon konplo pou pran Mibalè, mache sou Ench, arete Basen Zim pou kapab remèt lafami Clinton e milyadè k achte tè ann Ayiti, spesyalman nan depatman Sant, depatman Sant. Men n ap di nèg yo yon grenn bagay. Depatman Sant fè pati de gran Nò peyi Dayiti. Lè w di le Nò, nou pa jwe, nou move anpil. Lè w di Nòdwès, ou di Nò. Ou di Nòdès, ou di Sant, ou di nou menm nou se dyab yo. Nou fè batay endepandans deja. E aswè a mezanmi, se pou nou bat yon gwo bwavo pou pèp Mibalè. Sa k fè nou pral bat bwavo pou pèp Mibalè? E m ap kritike moun Pòtoprens. Sa se yon egzanp moun Mibalè ban nou. Moun Mibalè moutre nou ke Kèlkeswa yo te 1000 nèg, 500 nèg, nou plis ke 1 milyon, n ap viv Pòtoprens. Kòman fè yon ti gwoup nèg leve, yo pran zam yo, yo fè tout moun pete kouri. Epi tout moun deside efektivman al viv nan raje, al viv anba tant, nan sitiyasyon difisil pou bay bandi Pòtoprens. Men moun Mibalè, gen yon jèn gason k ap pale yè, diskou sa a rive sou mwen. Misye di nou prefere nou tout mouri, nou pa bay gang Mibalè. E efektivman, e pa de malfwa, e pa de gang, moun Mibalè pa touye, e yo moutre yon egzanp ki klè. Se premye fwa bandi rive yon kote, apre Akayè, bandi rive yon kote, li pa ka enstale moun pa l, e l retounen imedya, anpil nan yo mouri. Bat yon gwo bravo pou moun Mibalè pou mwen souple. E aswè a, nan non Dan Rezo, m ap di nèg yo, pwojè yo gen pou Okap Ayisyen an etire l. Pwojè yo gen pou Pòdepè a, etire l. Nagonaya pi wouye, pi koupe, pi ti dyab la. Jean Jacques Dessalines ap fèmen simityè yo, l ap fèmen kafou yo. Nenpòt bandi, gang ki pran wout Okap, n ap sène l, i p ap wè devan, i p ap wè dèyè, n ap touye yo tout. M pa di moun Okap dòmi atèt, dòmi tèt frèt, men yon grenn bagay ki klè, Ke lanati detwi sa lap detwi yo. Gen anpil moun Okap ki merite mouri. Nou gen anpil politisyen kriminèl, asasen ki ban nou manti, ki blofe nou. Nou kòmanse pran manti depi sou Aristide tonbe nan Moïse Jean Charles asasen. Eske moun Okap konnen Moïse Jean Charles ap fè trafik dògàn? Ap vann ògàn timoun, ògàn granmoun. Eske nou konn sa? Eske nou konnen atravè ministè agrikilti Moïse Jean Charles met yon dam E y ap fè trafik dògàn, y ap vann ògàn moun. On nèg ki kanpe l di li se pitit Desalin, jodi a nèg yo antre nan konplo ak gang pou yo vann ògàn timoun. Kisa n ap di nan sa kòm moun Nò? Mwen menm Nagonaya pi wouye pi koupe. M pa bay moun Nò garanti ke yo p ap mouri. Fò maladi touye yo, gen anpil masisi madivin. Tout timoun Nò fin masisi, bagay la ban m pwoblèm. Tout ti medam nan Nò majorite. Prèske fanm pran fanm, gason pran gason. Nou pa ka konstwi depatman an a moun sa yo, ni Nòdwès, ni Nò, ni Latibonit. Fò yo mouri. Dyab la pral pase, li pral voye maladi, sa k pa byen, ranje kò w. Men, kesyon nou menm, nou sèmante 7 fwa, 77 fwa, pa gen okenn gang ki ka antre Okap vin pran Okap. Kèlkeswa gang ki antre, mwen Nagonaya m ap sène l, m ap touye yo tout nan non dyab la. Dyab la. E aswè a, fò n pa bliye moun Pòtoprens nou yo mezanmi. Moun Pòtoprens yo lach, yo pa vle batay. N ap mande moun Pòtoprens yo, leve pye nou, mobilize, leve kanpe. Gang pa ka mete nou deyò. Nou pap bay wa Chal Pòtoprens. Pòtoprens, Site dè Prens, youn nan pi bèl vil nou gen anndan peyi a, nou pa ka bay kriminèl asasen blan l. E se pou sa n ap mande popilasyon an, depi jodi a menm nan non Enèji dan Rezo, leve kanpe pou n konbat cpt kriminèl asasen sa a. On cpt ki gen 9 manm, 9 manm ap touche kòb, madanm yo gen frè pa yo, yo gen PDM, yo gen kay rezidans prive, yo gen rezidans rezèv, yo plen lajan, yo koute peyi anpil kòb, yo pa itil anyen, n ap mande popilasyon an leve kanpe kont cpt sa a, goumen kont yo pou n chase yo nan non dyab la. Ayibobo! N ap mande tou aswè a, n ap anonse aswè a tou, Lèzetazini Damerik, mwen, Nagonaya, nan non rezo, m vin anonse la fin d'un système. E pa la fin du monde, non. La fin d'un système. Gon sistèm ki fini. Èg la tonbe. Li peri. E n ap anonse aswè a, frè n ak sè nou yo. M wè Donald Trump ap voye n tounen nan Biden n ap plenyen. Mwen m te sonje Ayisyen grangou, men n pa visye. Nou se sèl pèp sou latè, nou ka grangou pa rapò a sa nèg yo fè nou, men nou pa janm visye. Pase on Ayisyen toujou gen dinite. Donald Trump ap voye nou tounen. E pa Donald Trump kap fè sa lap fè a, e Dan Rezo kap fèl. Bat bravo pou sa. E ou menm ki citizen, ou menm ki rezidan ankò kontan, map anonse nou sa aswè a, Lèzetazini Damerik pwal anglouti. Dyab la pwal detwi tout peyi oksidantal yo an jeneral ki pèmèt ke mond lan kote l ye a. E nou pwal rive tèt dwat nan twazyèm gè mondyal, nou pwal nan gè nikleyè, nou pwal nan gè anviwònmantal, Kote moun pral mouri pa pil pa pakèt. Si yon moun pa tounen nan peyi w, m pa responsab, pase dyab la pral manje w. E konba n ap mennen an, nan non Dan Rezo pile sòl la, ane 2025, 2026, 2027, nou pral mennen tout fòm de konba mistikman pou n pèmèt ke pèp la reveye, pou n kòmanse atake anbasad yo. Yo twò alèz nan peyi n. Nou pa ka, nou menm nou pa ka mache. Anbasadè ap mache. Nou pa ka mache! Anbasad ouvè. M pral moutre nèg yo sa k dyab, nou pral mobilize pèp la. I mèt legliz, dyab la ap moute l, fòk nou wè omwen de twa anbasad boule pou ane a, 2025, 2026. Bat bravo pou sa. Desalin di, n ap konstwi yon anpi pami, n ap konstwi yon wayòm pami tout wayòm ki gen nan mond lan, yon pwisans pami tout pwisans. E pwisans sa a rele kòman? Anpi Dayiti. Nan atik 12 la, ale pi lwen, li di konsa, oken blan sou oken fòm pa gen dwa pile tè sa a tit de mèt e de pwopriyete. Jodi a, se blan k ap dirije nou. Jodi a, blan konstwi Jenèf. Madam Lalime, reprezantan de l'ONU. Blan konstwi Viv Ansanm pou touye tout pèp ayisyen an pou pran tè pou yo. Jodi a ti mesye ki gen zam nan men yo, ke blan itilize, mesye nou rive nan fen nou. Pèp ayisyen, m pa konnen si pral gon lòt fleo nèg ki pral fè revolisyon, m pa konnen ki gon lòt fleo nèg ki pral kenbe zam, men nou mèt kòmanse espere de rezo pile tè sa a, anpil kriminèl ki tiye nou, ki vann ògàn nou, ki kidnape nou, ki fè kadejak sou nou, yo pral mouri grenn pa grenn. Bat bravo pou sa. E aswè a batay la fenk kòmanse, batay la kare. N ap redi l ankò, nou te di l deja. Fòs Kenya prese kite sòl la. Fè tout sa n konnen k posib. Prezidan Ruto, mistikman m konnen w jwenn mesaj la deja. Dyab la, Dan Rezo mande pou n kite peyi a. Si sòlda kenyan yo rete, maladi pral touye yo, si yo pa vle batay. E si yo batay, yo tout pral mouri. N ap di Prezidan Ruto, n ap di Lèzetazini Damerik prese etire salopri sa yo la a, paske nou di ankò, èg la, te gen, sa k pi rèd la, Dan Rezo di m konsa, èg la te gentan sispandi sou lanmè a, li vin mande maryaj, li vin mande amonizasyon. Men Dan Rezo di e sèl mwen k pou antre pou m vin mete l deyò. Enben Dan Rezo antre. Blan an, Ou te fè yon konplo al dè Kenyan, ou pap janm ka ban nou fòs etranje, e batay la pral rèd, e nouvèl Ayiti a, i pap fèt a plis ke 200 mil a 300 mil moun. Fò tout kriminèl anndan legliz, fò tout kriminèl ki trayi bitasyon, fò tout kriminèl ki touye moun a men yo, fò tout kriminèl ki touye moun a bouch yo, fò tout kriminèl ki anpeche yon jèn avanse, fò tout kriminèl ki tiye timoun, ki a ki anpeche timoun aprann lekòl pa ego l, fò tout kriminèl ki detwi youn oubyen oubyen lòt fason, fò tout mouri pandan 2025, 2026 la pou n refè nouvèl Ayiti a. E m ap redi l ankò, batay la fenk kòmanse. Nou an 2026, randevou 2030. Djab djab bèt.